Oh, baby. E pa lè m al travay, ou met rad sou ou kouche. Al travay? E ou m t ap tann la, wi. Wi. M konnen w t ap vin la. Ou fin prepare w pou pase m nan studio a? Wi. Ok. Ou wè la kote m ye a la? Aprè w pran transpò genyen. M p ap deplase la si w pa souse kòk mwen. Oh, kòman w pale avè m konsa? Sa k pase? Oh, anben pa madanm mwen ye? Madanm ou menm ou ka pale avè m yon lòt jan. Oh, m di manzè vin souse kòk mwen, manzè ap di mwen. Ebyen si w pa dakò vin souse kòk mwen avan m deplase la mwen menm fò m plimen. Manzè? Ou anfòm? Wi m anfòm, m anfòm. Mwen m di w anvan m deplase la, vin souse kòk mwen. M anvi w, wè. Se bout bagay sa w ap met nan kay la la m di w m anvi w mwen menm. Konsa w ka di m li? Bee! Mami. Ou fin met rad ou kouche la? Cheri, m p ap ba w manti. M fin met rad m ale la, m parèt devan nan salon an. M wè w fin met rad sou ou, m pase depoze w nan studio a. M wè, m pa gen kè. Padon. Kòman? Kòman ou pa gen kè? M di w depi e bagay sa w ap met nan kay la w ap ban m pwoblèm. Anvan m ale la, fò ta pou m vwayaje. Daddy. Ah manmi, se ok. Si w pa dakò ban m yon ti bèf. Ou mèt ban m yon sèl ti kè, yon sèl ti pyès. Bon, ou ka achte rad yo pou m kounye a lè m mete yo gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm ak rad yo non, m gen pwoblèm avè w. Poukisa w gen pwoblèm avè m? Depi w pase devan m man. Ou wè lè travay mwen rive man, m gen pasyan nan klinik lan. M di m pa prale san m pa pran yon bagay. Tout bon vre? Ou konnen madanm ou ap jere w, m p ap kite w soufri bebe.